Wi, be. Tankou pa gen lòt bagay pou te met nan tèt ou, mete vye bagay sa yo. Li menm m renmen. Ou pa renmen l, li pa fè m byen. Lè m funny, m pa ta. Li pa fè m byen, sa vle di li pa fè m byen. Pa gen lòt bagay pou te mete? Li menm m te wè. Li menm m renmen. Apre sa tou, be, jis pou dat m nan relasyon sa avè w, man. M pa janm tande vwa k ap chante non. Ou wè se mwen k ap chante? Wi, m bezwen konnen si w gen bèl vwa. M pa ka ansanm a moun epi m pa ka tande vwa li. Ou menm tou poko chante pou mwen tou non. Non, jodi a fò w demontre m sa. Ou bezwen m chante pou ou? Enhen. Kanpe. Ok, m pral chante pou ou. Ou di m chante pou ou cheri? Wi, men li t ap vrèman enpòtan. Men, m ap chante pou ou. Men sa m pral di nan chante a fò w fè yo. Depi w di, m asepte. Wè non, m pral chante pou ou cheri. Woy! Bon sa bagay serye w tap di mwen sa, ti kal bagay sa. Men be prepare w, mete yon 4 4 2 la piti, m pral byen lave. Action. M pral yon fè anba ti bèf la wi. Ou pa satisfè de ti bèf la wi? Se pa ti bèf sa w te vle wi. This head.